Men Dorsainville di Sarrazin, m panse pase de prezantasyon paske se yon ansyen direktè depatmantal jenès spò e ki fè anpil bagay lan vil la, se yon komèsan, se yon ansyen foutbolè e nou fè tou sa ki pozitif lan vil e lan depatman Grandans la. Jodi a la ou lan mikwo laprès, kisa menm ki rann ou lan mikwo laprès e ki enfòmasyon ou pote pou nou? Bon, e m salye nou tout ki la, tout près ki la an jeneral paske nou pa ka site non tout. Men mesye m salye nou pou gwo travay nap fè paske avèk nou menm gon bann bagay ki kache e se nou k mete yo deyò jounen jodi a. San nou menm gon bann bagay ki pa tap janm deyò e gon bann malere malerèz ki tap toujou rete anba pye ap soufri. Sak mennen m la jounen jodi a nou vin depoze yon plent nan pakè a kont lameri men prensipalman kont majistra Sulmata. Sak fè nou di prensipalman se paske lòt 2 mè yo pa akonpanye l nan desizyon sa. Paske se yon desizyon pike devan li ye. E se jedi avèk vandredi nou rete, e gen yon pòtvwa k ap pase. Yon seri de endividi k ap pase avèk yon pòtvwa ki di lendi, si nou pa kite mache a, ke se boutèy, manchèt, e dife, n ap bay mache a kanmenm. E ki kreye yon panik kay ti komèsan, ti komèsant, ti machann, e detayan yo, e tout moun vide lè lye. Wi gon mache k ap fèt. Nou gen nesesite yon mache. E fòk mache a fèt. Men se pa nan kondisyon madanm lan deside fè mache a pou l fèt. Pou mache a fèt, e m ap repete l wo e fò, Germain Dorsainville di Sarrazin di pou mache a fèt, lajan p ap pèdi e nou p ap pèdi pwojè a, nou p ap pèdi pwogram lan. Pou l fèt, fò yo chita avèk nou, nou menm ki se medya a. Fò yo chita ansanm avèk direktè lapolis la. Fò yo chita avèk komisè gouvènman an, fò yo chita avèk komèsan, machann e sosyete sivil la. Se pa yon majistra ki pou ap fè yon pike devan pou ap di n ap pèdi pwojè se yon bèl bagay. Se ak mo sa a li pati, se yon bèl bagay n ap pèdi pwojè a. Men moun ki pa gen tan pou reflechi, konprann nou ka pèdi pwojè a vre. Men kisa k pase? Majistra kreye yon panik kay tout popilasyon an, kay tout moun k ap viv nan vil Jeremi. Si nou antre anndan mache a mesye, rann mwen yon ti sèvis, al gade kòman fatra chanpyon anndan mache a. E se avèk fatra a li mete tout moun deyò, moun yo pran lari a. Lè l di kraze mache, tout moun ap wè nesesite fòk mache kraze paske mache a fèt nan vil la. Men pa gen anyen nou fè mache a fèt nan vil la. Se fatra yo ki met moun yo deyò. Al gade mesye fon koudèy lè nou fini la a. N ap fon koudèy, n ap wè si fatra a pa mete moun yo deyò. Majistra kreye yon lòt panik ankò. Li pa kreye oken fason pou moun pase anndan mache a. Tout, w ap tande tout moun ap di w se motosiklèt ki pou pa antre nan mache a. Non. Mwen menm Germain Dorsainville di Sarrazin, ban m responsab pandan 2 semèn la. M pa benyen majistra non. Ban m responsab, ban m responsab. M ap montre w m fè yon kamyon pase pandan tout moun, m pa retire pèsòn moun, tout moun ap pran plas yo, yon kamyon ap pase anndan. Li kreye 2 anbouteyaj sa yo. Li kreye panik lan avèk fatra a, e l kreye pa ka moute desann nan avèk motosiklèt, bouwèt e machann jodi a ki mete devan la a, lòt la vini di, se la pou m mete, paske pou yo menm se chak fwa yo mete pi devan, on moun ap wè yo pou yo vann. Ki vin fè menm 2 moun a pye pa ka pase. Se la anbouteyaj la ye. Se la majistra a panse li entèlijan ke tout moun. Gen moun ki pa pale, gen moun ki pa vle pale. Men mwen menm, si m ap pale jounen jodi a, e yo konnen kiyès k ap pale a, m p ap defann enterè pa m, m p ap defann tèt mwen, m ap defann yon enterè kolektif. Ou pa ka leve yon bon maten pou di, moun ki prete lajan labank, ki prete lajan nan ti pa, moun ki pa ka defann tèt yo, pou lage yon seri de jenn gason avèk yon megafòn ki ap menase yo, ki di ke si lendi nou pa kite espas la, ke se ak boutèy, manchèt, dife, y ap met tout moun deyò. E yo vòlè afè moun, yo kòmanse kraze bagay moun. Nou vin depoze yon plent la oprè di komisè di gouvèneman pou madam Sulmata. Kèlkeswa sa k rive yon machann, yon komèsan anba a, sou kont li, paske se li menm ki mete moun sa yo nan lari k ap fè mesaj sa a pase, k ap veyikile mesaj sa a ki kreye yon panik kay tout moun. Mesye, rann mwen ti sèvis. Al gade vizaj moun yo si nou pa wè yo devaste. Tout moun devaste. Ok ou di wap deplase yon mache. Pa gen pwoblèm pou deplase yon mache. Men ki enfrastrikti, ki kondisyon ijyenik, tout deblè yo pral nan lanmè a. Lè moun yo fin fè bezwen yo, y ap voye l nan lanmè a. Enben, kiyès k ap manje pwason yo? Nou pa konn kiyès k ap manje yo. Nou pa konn kiyès k ap manje yo. De tout fason, se sa ki mennen m la a. M pa kanpe anfas pwojè, m pa kanpe anfas majistra. Men nou kanpe pou n defann yon koz ki jis. Lè w di moun ki fenk lwe kay, moun ki lwe kay, ki gen kantite machandiz anndan yon magazen, ou mande l pou l vide lè l ye san w pa chita avèk li. Kote l pral mete machandiz sa yo? E kay la lwe a? Èske kay fasil jounen jodi avèk mare imèn ki sot Pòtoprens, ki an detrès ki vin la a? Pou w lwe yon kay, li pa osi fasil, pou w jwenn li, li pa fasil, pou w peye l jounen jodi a, pou yo ogmante de 5 a 6 fwa. De tout fason, yon moun k ap dirije, m konnen dirije se prevwa e se panse. Se refleksyon. Ou pa kab konprann w ap pwofite devan pandan gen 2 lòt majistra avèk ou, pandan vil la gen moun onèt, serye, konpetan, moun ki gen bon desizyon ladan l, ou pa chita ak pèsòn moun, ou pran tout moun pou basket, epi w ap wè kou moun rive bò kote l, li retire kò l paske se pike devan l ap fè pou kò l. Ou t ap poze yon kesyon ankò. E nou tande ke yo gen pou kraze tout depo. Depo p ap kraze. Depo yo ap kraze lan bon kondisyon. Si m gon depo, w ap kraze l, fò w di m ki kote w ap voye m. Si m gon depo w ap kraze l, fò w di m kòman w ap dedomaje m. M pa kwè se yè swa m pran yon depo m plante l sou yon tè. M panse se meri ki te ban nou otorizasyon, ki te ban nou papye. Gen moun ki peye DGI, gen moun ki te kòmanse peye ki vin tonbe ekonomikman ki pa kontinye peye. Men ou pa ka leve yon bon maten, se lè yon pòch vwa pase, ou di w ap ratibraze. Non, ou pa ka dirije konsa. E tout moun ki panse yon moun ka dirije konsa, ou fouti. Si w kanpe dèyè majistra a, se ekip ou li ye, ou konprann, se ekip nou. Non, jounen jodi a nou pa kab nan ekip. Ann fè, ann gade avèk reyalite kisa n dwe fè. Se reyalite a k ap mennen n kote n dwe ale a. Men èske mache sa k ap premye a, se pou la premye fwa n tande sa oubyen sa gen plizyè ane depi yo ap anonse y ap vin fè mache a pou nou? Sa gen dèzane. Se sa k fè m vle tout moun konnen lajan an pa ka pèdi. Si lajan te ka pèdi, pou kantite ane, e depi sou, e depi sou Ronald wi. Se depi sou Ronald Etienne. Se sa majistra fè moun konprann nou ka pèdi pwojè a. Se depi sou Ronald. Se pa premye meri ki la. Lajan an pa ka pèdi. Se pa premye fwa nou tande sa, men gen kondisyon pou l fèt. Kiyès ki prensipal benefisyè mache a? Se machann yo. Ak kiyès pou chita? Ak komèsan, ak machann e otorite sivil yo, otorite polisye yo, otorite jidisyè yo. Fò nou tout chita pou n defini yon bagay ki jis pou pèsòn enterè pa leze. E lè sa a, ou t ap wè, ou pa bezwen moun non. Jounen jodi a, ou al dèyè lapolis, lapolis di w fò w chita ak tout moun, ou di direktè a kont ou. Ou al dèyè lajistis, yo di w non, fò w chita ak moun yo, ou di komisè a kont ou. Kounye a, ou pran yon seri de moun ki petèt pa mèt tèt yo, ou vyole dwa yo, paske se mwayen ou ba yo pou mete yo deyò. Men kote y ap mennen nou jounen jodi a. E l p ap pase. Mwen menm m p ap retire anyen anndan magazen m. E m ap mete sou li pou majistra a ka jwenn pou l pran. M p ap retire e m ap chita la petèt si yo vin kraze lannwit pase 2 fwa pandan minwi l anba a. Jedi pase, vandredi, minwi, inè di maten l te anba a. Yo di se kraze l t al kraze. Dirije ka fèt konsa mesye. Nou ka dirije konsa, menm si nou p ap reponn kesyon. Men dirije, ou ka dirije yon bon maten, ou leve ou kraze kay yon moun. Li pa posib. Men nou konnen gen plizyè pwojè ki pèdi nan vil Jeremi. Egzanp, nou gen yon dechè, yon pwojè dechè plastik ki pèdi e ki te menm kote avèk pwojè mache a. Èske nou dakò pou pwojè sa a repèdi ankò nan vil Jeremi? E pwojè a pa pèdi. Pwojè plastik la, li pa pèdi. E se, non, li pa pèdi. M garanti w li pa pèdi. Mete moun, mete moun nan plas pou nou mete l pou wè si pwojè a, si l ap reyaktive. Se sa yo fè nou konprann pwojè ka pèdi. Se yon bèl bagay ki pral fèt, pwojè a ap pèdi. Se de bagay sa a li mete nan tèt ti mesye yo, epi ti mesye yo pran boutèy pou yo tire sou moun, yo pran manchèt pou yo rache moun. Pwojè a pa ka pèdi. Lajan kote l debloke a, li p ap tounen kote l soti a. Y ap tann nou, men an bòn e di fòm. Nou menm antanke komèsan, ki demach nou fè bò kote lameri? E nou fè demach kot lameri, men lameri pa obtanpere. Paske lameri se pike devan l ap fè. N ap gade. Si se lameri, ou t ap wè lèt de mè yo la. An nou onèt. Si se te lameri, ou t ap wè lèt de mè yo la. Poukisa se li menm ki la pou kò l? An n poze tèt nou kesyon. Se yon pike devan k ap fèt. Pike devan, li p ap pase. N al kot lameri, nou di l men sa pou l ta fè. Nou pa mande pou l chita avèk nou senpleman non. Paske chita avèk nou senpleman se pa paske se enterè nou non. Pran sosyete sivil la. Pran nou menm laprès. Pran otorite jidisyè yo, polisyè yo. Pran moun konsekan nan chak franj nan sosyete a pou nou defini sa k dwe fèt la. Mache a, se pou tout moun li ye. Se pa pou yon grenn moun. Se pa pou majistra Simata. Men, poze tèt nou kesyon, poukisa l ap fè pike devan sa a menm? Paske pwojè a ka pèdi? Jamè l p ap pèdi. Depi sou Ronald Etienne, pwojè a la, li pa ka pèdi. E mwen di l ankò, l p ap pèdi. Èske nou gen asosyasyon machann nou menm? Wi, gen asosyasyon machann. Nou gen asosyasyon. Jodi a ou devan pakè, kisa swivi a ye? Se yon plent nou vin depoze nan pakè a, paske nou pa ka fè vyolans. Se yon responsab k ap pale avè w la, se Germain Dorcévil, ansyen direktè depatmantal jenès spò. Nou pa kab aji avèk vyolans. Nou ap aji de dwa. Nou fè sa nou dwe fè paske nou menase. Jan m sot di w la, jedi, vandredi, gen megafòn ki pase ki di si nou pa kite espas la, ke se avèk boutèy, manchèt, dife y ap mete nou deyò. Men kiyès ki bay veyikile mesaj la? Se majistra Sulmata. Enben, si se majistra Sulmata, nou vin depoze yon plent devan pakè a kont li la. Kèlkeswa sa k rive yon ti detayan, yon ti machann, yon komèsan, yon biznis, li sou kont Silmata. Men jodi a nou wè yo kòmanse deplase, gen kèk machin ki kòmanse deplase ale nan nouvo espas la. Kisa ou ka di nou sa? Ebyen, yo t ap toujou deplase. Se sa m di w wi. Se rimè sa a wi ki fè tout moun kouri ale. Ki fè tout moun kouri ale. E 17 lekòl ki gen dèyè a wi. Ou pral di m gen kote ki gen lekòl, ki gen mache. Non, mache a te la anvan, se lekòl la k al jwenn li. 17 lekòl sa a, yo te la, pa t gen mache la. Se mache a k vin jwenn li la. Se près n ap fè. Pran mache a pou nou tande, gen de moun k ap ofri yon seri de pwodui, avèk ki langaj yo ofri l. M pa konn si n tande l. Mwen menm, m ap viv nan mache a. E si yon moun sot chache timoun li lekòl, li pa ta gen gaz, li pa gen mwayen pou l peye de kous, swa pou l moute lakay li, al depoze timoun nan, pou l tounen vin achte sa l bezwen, si l rantre lan mache a avèk timoun nan, timoun nan ap tande anpil sa l pa t sipoze tande wi. E kisa l ye? Se moun k ap pwomennen yon komès wi. Jan l ap pwomennen l lan, se vilgèman avèk de mo deplase l ap pwomennen l. Ki bagay timoun nan ka aprann pou kont li, men se pa pandan l avèk manman l pou l ta vin tande l. Enben wòl sa, se wòl majistra a. Mwen menm m ta majistra, gen de bagay moun p ap janm fè non nan sosyete a. Jamè ou p ap fè l. Ou p ap ka fè l. Ou p ap ka fè l. Paske w ap pwomennen yon komès, gen langaj pou pwomennen l. Gen langaj pou ofri l. Gen langaj pou, gen, fò nou fè sa mesye. Fò nou fè sa, al gade nan mache a, yon seri de moun k ap pwomennen yon seri de pwodui, ki langaj, ak ki langaj y ap pwodui, y ap pwomennen li, y ap ofri popilasyon an. E, ok, mèsi anpil, Direktè.